Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin prezante nou 2 bèl fich e ki se fich e demen samdi an avèk fich dimanch lan avèk bit kòd jan nou toujou ap mande la mwen men mwen espere nou pa mande m bit kòd nan kòmantè yo piske fò nou fin gade videyo a pou nou kapab tande bit kòd la, pou nou kapab jwenn bit kòd la nou menm pou nou kapab plase fich nou tou. Se fich samdi a li menm ki gen tou senpleman 5 ekip, se yon fich ki trè fyab, ki trè pwobab. Sa vle di jodi a la, e videyo a nou pap fè l twò long, piske menm klasman ekip yo nou pap gentan bay, e piske nou vrèman, vrèman, vrèman e barase. E se sa k koz nou pa lage videyo a e lontan e se jodi a nou vin lage l. Ebyen bon jan m di l la pou videyo a pa twò long nou pral ale byen rapid byen rapid pou n kapab e bay fich e pwobabilite nou bay nou genyen pou demen samdi a. Ebyen nou pral ale byen rapid. Kote ke nou deja an Espay nou pral chèche nou pral ale nan match ki opoze tou senpleman antre FC Séville e ekip Mallorca a. Bon, pou sa, sèl sa m konnen, m konnen Séville li menm ki twouve l 18 tyèm dans le bas classement, sa vle di, e Séville li menm li ta sipoze a tou pri, a tou pri jwenn yon viktwa nan men ekip e Mallorca a pou plizoumwen, ok, pran viktwa ekip Séville la. E nou kite Séville, nou pral ale nan match ki opoze dirèkteman antre AT Madrid. AT Madrid e ekip e Bilbao an, ok. AT Madrid e Bilbao. Piske jodi a la son sakrifis nou fè, piske pa gen siyal e Digicel, nou konnen rezo sa yo yo menm k ap bay anpil chaplèt, anpil pwoblèm. E nou menm nou fè yon fason pou nou kapab e fè entènèt natcom pou nou kapab fè videyo a. Piske kòb la li menm li te deja sou paryaj la. Ok, gen AT Madrid e Athletic Club Bilbao. Nou pran doub chans ekip AT Madrid la. Ok, AT Madrid e Bilbao, nou pran doub chans AT Madrid. Ok, nou pral ale dirèkteman nan match e nan peyi Angletè, Angletè, ok. Angletè, kote nou pral ale nan match ki opoze antre Leicester e Crystal Palace. E Leicester e ekip Crystal Palace la. Ok, nou pran tou senpleman doub chans ekip Leicester a kontre e Crystal Palace. Nou konnen Leicester ki twouve l tou dans le bas classement. Dans le bas classement, Leicester e a tou pri ta sipoze fè mye. Ta sipoze fè mye, m pa di yon viktwa, men li ta sipoze fè mye a tou pri, menm yon match nul pou l ta sove anfas ekip Crystal Palace la. Nou pran doub chans ekip e Leicester a, ok. Nou pral ale dirèkteman nan peyi Itali. Nan peyi Itali, ok. Nan peyi Itali, kote nou pral ale nan match ki opoze dirèkteman antre e Juventus e Torino. E Juventus nou konnen, bon, mwen pa vrèman sonje, men si m pa twonpe, m kwè Juventus ki twouve l nan 13èm plas lan. E Juventus e twouve l nan 13èm plas lan. E nou konnen Juventus gen dè eleman. E Juventus ta sipoze fè mye e ke ekip e Torino a. Pou rezon sa, nou pran doub chans ekip Juventus la. Ok, nou pral ale an Frans. Nou pral ale an Frans. An Frans, nan match ki e mwen kwè match sila ap jwe jodi a. E an Frans, nan match ki opoze antre Lille e Lille e Strasbourg. Ok, Lille e Strasbourg. Bon, nou pran tou senpleman nan match sila a, doub chans ekip Lille la. Sa vle di nou pa riske twòp nan fich sila a, pou n kapab fasilite ou genyen. Nou pran doub chans ekip Lille la, ok. Doub chans ekip Lille la, kote nou gen yon kot 11, 11 54, ok. E nou gen yon kot 11, 11, 11 54, ok. E bit kòd sa a, bit kòd premye fich la, ki se fich samdi an, e nou genyen se 38 17 80. E bit kòd premye fich lan se 38 17 80. E san oubliye, e si bit kòd sa li menm li ekspire, pa bliye di nou sa nan kòmantè pou nou kapab e fè rechèch nouvo bit kòd la pou nou kapab ba ou li. Ok, nou pral ale byen rapid nan dezyèm fich lan. Dezyèm fich lan ki se fich e dimanch lan, ok. E dimanch, kote nou pral ale e an Angletè dirèkteman, an Angletè pou nou kapab ba ou e pwobabilite ki genyen, dizon fich la, ok. E nou pral ale an Angletè, e nou pral ale pi rapid. Kote nou pral ale nan match ki opoze antre e Manchester United e Newcastle United, ki se yon derby. Jan nou kapab konstate l, e nou pa ale fò, nou pran tou senpleman doub chans ekip e Manchester United la, ok. Fè ti pasyante piske entènèt la e fè yon ti lan. Ok. Nou pran tou senpleman Manchester e doub chans ekip e Manchester United la, ok. Doub chans Manchester United e nou ale e kounye a nan match ki opoze antre Manchester City e ekip Liverpool la. Liverpool e Manchester City. Nou pran viktwa ekip Manchester City a piske nou konstate ekip sa e plis anfòm nan moman an. Nou pran viktwa ekip Manchester City a. Ok, n ap kite an Angletè pou n kapab rive an Espay nan match ki opoze antre Real Sociedad e Celta de Vigo. Real Sociedad e Celta de Vigo. Bon, se yon match, on dirait que se de ekip mwayen, men nou pran doub chans ekip Real Sociedad lan, piske nou konstate nan moman an la ki kapab fè mye ke ekip Celta de Vigo an, men se yon bagay bala e li ye, nou te ka pran doub chans Celta, nou te ka pran 12 nan match la, men nou pran doub chans ekip Real Sociedad lan pito. Ok, nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre le Real Madrid e le FC Barcelone. Nou konnen Barcelone k ap tremennen nan moman an, men pou le respect des fans, piske pami moun k ap gade videyo a, enpe Barcelone e lòt pati a se Real. Nou pa chwazi pran ni viktwa Real, ni viktwa Barcelone, ni doub chans youn. Nou pran 12 nan match sila a. E 12, sa vle di kote viktwa a tonbe, nou menm n ap chofe. Nou pran 12 nan match ki opoze antre Real Madrid e le FC Barcelone, ok. Nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Betis, Real Betis oubyen Betis Séville, e Betis Séville vè Almeria. Nou pran viktwa ekip Betis Séville lan e nou pral ale dirèkteman an Almay, nan chanpyona alman lan, kote nou pral ale nan match ki opoze dirèkteman antre Dortmund e Union de Berlin, si m pa twonpe, ok. E Dortmund e Union de Berlin, nou pran doub chans ekip Dortmund lan, e ok. Dortmund e Union de Berlin. Ok. E pasyante, ok, nou pran doub chans ekip Dortmund lan, ok. E n ap kite Almay pou nou kapab ale dirèkteman nan peyi Itali, kote nou pral ale pou nou jwe nan match ki opoze antre Inter de Milan e fas a ekip Salernitana, ok. Nou pran viktwa ekip Inter de Milan an, e n ap kite Itali pou nou kapab ale an Frans, kote nou pral ale nan match ki opoze antre Lyon e ekip Stade de Reims, non, Stade Rennais, e Lyon antre Stade Rennais, ok. Kote nou pral pran dirèkteman doub chans ekip Lyonnais a, ok. E nou konstate Lyon kapab fè mye nan match la, nou pran doub chans ekip e Lyonnais a, ok. Doub chans Lyon. Ebyen pou dimanch, jan m te di l la, nou te bay premye fich la deja ki se bit kòd la 38 17 80, 38 17 80 pou premye fich la. E dezyèm, e non, dizon, padon, premye fich la pa, bit kòd la pa 38 17 80, men dizon bit kòd la se 16 04 11. Premye fich la, bit kòd la se 16 04 11, 16 04 11, se bit kòd premye fich la. Ok, dezyèm fich la, e dezyèm fich la ki se fich dimanch, nou poko lage l, men nou kapab fè yon, nou kapab lize l pou ou, ki se doub chans ekip Manchester United la, viktwa Manchester City, doub chans Real Sociedad, 12 Barcelone, e viktwa Betis Séville, doub chans Borussia Dortmund e viktwa Inter, doub chans ekip Lyon an, ok. Se konsa nou menm nou lage pou dimanch. Pou dimanch, se sa. E premye bit kòd la, premye fich nou te fè pou ou a, se bit kòd la se 16 04 11. Ebyen, e pa bliye kòmante pou di nou sa ou panse. Pa bliye kòmante. E ou menm ki t ap gade videyo sa ki poko abòne, pa bliye fè l on fwa pou kapab ede nou, pou kapab ede nou avanse. E se yonn nan rezon, se yonn nan pi gran e pi meyè fason ou kapab ankouraje nou nan travay la ke n ap fè a. Mèsi, mwen te kontan avèk ou.